Sijè nou gen pou ou maten an, nou mande w, bay moun ki bò kote w la lanmen, mande kòman w ap viv nan vwazinaj la. Ebyen maten an, rezon k pèmèt nou trete sijè sa a pou ou, nou gen plizyè rezon. E nimewo 1, anvan menm nou antre nan mesaj la, si nou ta vle pale yon ti kras plis de Ezayi, nou konnen Ezayi se te sèvitè Bondye e se te youn nan pwofèt majè yo. Alè nou gen pwofèt majè, pwofèt minè. Si nou ta vle pale anpil de pwofèt majè yo, nou t ap pran Ezayi, nou t ap pran Jan Batis, nou t ap pran Ezekyèl, nou t ap pran plizyè de lòt pwofèt ki te sèvitè Bondye e ki te pòtpawòl Bondye tou maten an. Ebyen, se atravè de li menm maten an nou pral jwenn pawòl sa. Ebyen, rezon maten an ki fè nou di kijan w ap viv nan vwazinay la, se paske si w ap gade byen, w ap wè sou tèt kote nou sot li pou ou a, nou gen yon tit ki di, Sèvitè Bondye a se limyè tout nasyon. Bondye beni w. E finalman, e pandan li di sèvitè Bondye a se limyè pou tout nasyon, ebyen, sèvitè Bondye a, li dwe gen yon machaswiv. Sèvitè Bondye a, li dwe gen sa k rele w egzanp lakay li. E sèvitè Bondye a, li dwe se yon sèvitè Bondye e kote l ye lakay li. Li dwe se yon sèvitè Bondye kote l ye nan vwazinay la. Li dwe se yon sèvitè Bondye lè l nan machin nan. Li dwe se yon sèvant Bondye kèlkeswa l nan travay la, kèlkeswa l nan kizin nan, kèlkeswa l lakay li, li dwe se yon sèvant Bondye. E rezon ki fè li pale maten an, li di sèvitè Bondye yo se yon limyè pou tout nasyon. E maten an, gen anpil bagay ke nou wè ki ekri nan Bib la, men nou wè egzakteman ki pa pratike. Bondye beni w. E pliske i di m sèvitè Bondye a se yon misyon, se yon limyè pou tout nasyon, ebyen, maten an mwen menm avè w, si nou preche levanjil sèlman nan lokal la kote nou ye a la sèlman, oubyen nan palma la sèlman, ebyen nou poko sèvitè Bondye. Bondye beni w. Alò m pral ba w dè egzanp, oubyen m pral ba w dè referans, e pou w wè egzakteman kote n ap pale w la. Alè, sèvitè Bondye a li menm, imedyatman Kris rele l, epi, e touswit, li gen yon manda. Li gen yon manda, li gen yon pwomès ki fèt. E anpil fwa, mwen menm avè w, nou di nou se sèvitè Bondye. Men, Labib li menm, li fè diferans ant sèvitè Bondye yo avèk yon moun ki al legliz, ant sèvitè Bondye yo oubyen avèk yon moun vrèman k ap pale de Bondye. Alè yon moun k ap pale de Bondye, yon moun ki se sèvitè Bondye, donk se de bagay diferan. E nou pral wè. Sèvitè Bondye a li menm li gen yon misyon. Pliske li se limyè de tout nasyon, e finalman li gen yon manda. Manda a se pou mache patou pou preche labòn nouvèl. E anpil fwa nou toujou pale, men dèfwa nou konn pa konkli ansanm avèk mo sa a. Se sa k fè li plis enpòtan pou yon sèvitè Bondye, pou yon sèvant Bondye, si Bondye te kapab, si Bondye ba li okazyon pou l vwayaje nan kèlkeswa peyi, li plis enpòtan levanjil la triyonfe pi byen. Bondye beni w. E m tande, m konn toujou tande souvan gen moun ki di, m p ap vwayaje. Alè, gen bagay nou menm, nou pa bezwen al mande Bondye pou Bondye fè yo. E si se nou menm k al mande Bondye, se ke se nesesite nou menm, e pou twòp nesesite n al mande Bondye pou Bondye fè l. Men si Bondye ta ba w opòtinite pou w vwayaje, tout otan ou kapab vwayaje nan kèlkeswa peyi ou kapab rive a, ebyen se travay kretyen an, se travay sèvitè Bondye a. Paske, li di sèvitè Bondye a se limyè tout nasyon. Ebyen, si sèvitè Bondye a se limyè pou tout nasyon, ebyen, maten an, mwen menm avè w, nou gen yon misyon. Mwen menm avè w, nou gen yon manda pou nou fè levanjil la e pou nou fè yo tande levanjil la tout kote atravè de pawòl la. Ebyen, ki sa k limyè a? Limyè a se pawòl la. Se lòske m ansenye w pawòl la. Se lòske m montre w kòman w kapab delivre. E pliske Dye te fè m gras, li delivre m, ebyen li di aprè m fin fè w gras, kounye a ou menm al ansenye yon lòt. Bondye beni w wi. Al ansenye yon lòt, al moutre yon lòt moun pawòl la, pou l ka konnen pa ki mwayen li menm tou li kapab delivre. Bondye beni w. Ebyen, e se sa n ap wè. Sa vle di, sèvitè Bondye a, li dwe genyen e sa k rele w yon konpòtman. E se sa k fè maten an, n ap mande w, petèt ou menm jèn gason, ou menm jèn fi, oubyen ou menm madan marye, e kòman w viv nan vwazinay la? Ki konpòtman ou genyen nan vwazinay la? Èske e atitid ou yo, èske konpòtman w yo p ap rann e moun sa a k poko asèpte Kris pou l di m p ap asèpte Kris atravè de sè entèl? Bondye beni w wi. Moun sa a k poko asèpte Kris pou l di m p ap asèpte alakòz de frè entèl. E pliske w se yon limyè maten an pou w klere lemonn, ebyen, e si w santi maten an konpòtman w li pa paralèl ansanm avèk kote m sot fè lekti pou ou maten an, maten an ou bezwen fè yon desaktivasyon ansanm nan konpòtman w maten an pou l kapab paralèl. Paske ou gen yon manda, paske ou gen yon misyon sou tèt ou pou w mache patou dan lemonn pou w preche levanjil, pou w pale pawòl Bondye. Sa vle di, sèvitè Bondye a, li gen yon pakèt travay apre Kris fin rele l pou l fè. Kris pral mande w kont pou sila yo ki kouche sou kabann lopital. Èske w al wè yo? Èske w al ankouraje yo? Èske gen anpil ladan yo ki kouche sou kabann lopital e petèt ki pa t konn Bondye, petèt se yon bagay ke yo te fè, epi Bondye frape yo, epi y ap tann vwa yon sèvitè oubyen vwa yon sèvant k ap vin ansenye yo pawòl la kote yo kouche a? Bondye beni w wi. Pou yo asèpte Kris. Pou yo wè. Paske sèvitè Bondye a li menm li gen yon travay espesyal. Li gen yon pwomès sou tèt li. Men gen anpil moun ki pa ka preche levanjil, yo gen plizyè rezon ki koz yo pa ka preche levanjil la, yo gen plizyè rezon ki koz yo pa ka pale ni yon frè ni yon sè de Bondye. Paske konpòtman w pa bay, paske atitid ou pa bay, paske jan w ap viv la, si w ta pale yon moun de Bondye, e moun nan ap di w non, yon lòt moun ka pale m de Bondye, men ou menm non ou pa ka pale m de Bondye, paske ou pa gen yon bon konpòtman. E sa k fè, maten an, n ap mande legliz yo, gen yon travay espesyal ki dwe fèt nan anndan legliz yo. Gen yon preparasyon ki dwe fèt. Anpil fwa, pawòl la pale, pawòl la preche, men zòrèy moun yo, yo bouche, zòrèy moun yo fèmen, yo pa ouvri zòrèy yo pou yo tande sa k ap pase. E pliske nou rive nan dènyè lè, e nan lè nou rive la, nou pa rive nan lè pou kapab jwe avèk levanjil ankò. Nou rive nan yon lè pou nou fè, pou nou mete Labib an aplikasyon, pou nou fè sa Labib mande nou fè. N ap mande si gen yon moun ki de bòn volonte kapab li pou nou nan Actes des Apôtres chapitre 13 vèsè 47 rive nan vèsè 49 pou nou wè manda yon sèvant Bondye oubyen manda yon sèvitè Bondye. Alè nou pa vin pale w de yon moun ki vin legliz. Nou pa vin pale w de yon moun egzakteman ki vin chita legliz, men nou vin pale w de yon sèvitè Bondye. Actes des Apôtres, chapitre 13, vèsè 47 rive nan vèsè 49 la. Men lòd Bondye te ba nou. Koute byen. Men lòd Bondye bay avèk sèvitè l yo. Li pa di sa avèk moun ki vin legliz. Men di sa avèk moun ki se sèvitè Bondye, ki se sèvant Bondye. Lòd li ba nou, mwen menm avè w nou gen yon manda. Mwen menm avè w nou gen yon misyon menm jan m te sot di w la. E misyon mwen menm avè w, se pa vin chita la, vin preche levanjil la, isi a la. Men misyon mwen menm avè w, se mache patou, preche labòn nouvèl. Pou nou fè moun yo tande levanjil. Pou nou klere yo e avèk limyè sa a. E si nou pa fè sa, e sèke e nan wòl sèvitè Bondye a gen yon bagay nou manke. E gen yon bagay e nou manke, e depi nou wè nou manke la, nou mèt fè tout sa k depann de nou menm, aranje nou pou nou wè si nou kapab e mete nou nan kondisyon pou nou fè sa Labib mande nou fè a. Paske se misyon nou. Se misyon nou pou nou mache patou dan lemonn. Paske m pral konprann maten an, si Jezi Kris poko retounen, se pa paske Jezi Kris pran reta. Li vle tout moun tande pawòl de Dye. Ok. Nou tande? Se pa ti kontan moun lòt nasyon yo te kontan. Moun ki potko tande pawòl Bondye yo te kontan. Men jodi a, gen moun ki rete avèk zòrèy li alekout. Li gen moun k ap soufri dan yon soufrans. Li gen moun ki anndan yon doulè y ap travèse. Li pa konn si pou l kouri agoch, li pa konn si pou l kouri adwat, li pa konn sa pou l fè. Men ou menm antanke sèvant Bondye ki viv yo deja, antanke sèvant Bondye ki pase ladan yo deja, men y ap tann yon soulajman, y ap tann yon pawòl nan bouch ou, kote w ap vin ankouraje yo, kote w ap vin di yo konsa, ki moun ki kapab delivre yo, ki moun ki kapab retire yo nan sitiyasyon kote yo ye a, li rele yon sèl moun, li rele Letènèl dèzame. E lòske w fè sa, non sèlman yo menm yo pral kontan, men zanj nan syèl yo tou pral kontan. Paske w ap fè travay la kòmsadwa. Paske w ap fè l jan Labib mande pou w fè l la. Imajine twa, ou ka kontwole, ou ka kalkile konbyen moun ki chita nan plas biblik maten an. Ou ka kalkile konbyen moun maten an ki chita devan yon kolmadò? Maten an ou kapab kalkile konbyen moun maten an ki nan lari ki pa gen anyen, ki chita devan yon tab domino maten an k ap jwe. Yo pa konn sa pou yo fè. Etèke yo wè yo sou tè a, pou yo menm yo panse e se yon pyebwa k lage yo sou tè a, yo pa panse se yon papa, yo pa panse se yon moun ki lage yo sou tè a maten an. Yo menm, yo pa rann kont de lavi yo maten an. Epi ki pi bèl bagay maten an? Pou y ap gade ou menm kòm sèvitè Bondye, apre Bondye fin fè w gras, ebyen maten an ki pral ankouraje yo. Maten an ki pral fè yo konnen yo gen yon Bondye ki vivan, yo gen yon Bondye ki reyèl, yo gen yon Bondye ki te dakò pou li te sove limanite, ki te bay yon sèl pitit li a mouri maten an. E ki pral fè yo konnen maten an moun ki asèpte Kris ou p ap pèdi lavi w. Men okontrè, ou va gen lavi ki p ap janm fini maten an. E non sèlman e moun sa a va kontan pou l resevwa Kris, e maten an zanj yo nan syèl la tou va kontan maten an e travay sa yo ap fè a. E Labib di, lòske nou envite yon moun, lòske nou pale yon moun de Bondye, moun sa a asèpte, nou vin gen yon pitit nan lafwa. E pitit sa nou vin gen nan lafwa a, sa vin rann Bondye li padone miltitid de peche nou. Men, e si Kris vini maten an, antanke yon sèvitè Bondye, li mande w kote yon pitit ou te fè nan lafwa maten an, kisa w ap di? Hein? Konbyen tan ou gen nan levanjil? Apre tout tan w ap preche, w ap adore, w ap bay Bondye glwa, e maten an, li mande w kote yon pitit ou te fè nan lafwa. Ou konnen, apa nan tout travay ki egziste atravè de Labib, pi gwo travay la, se lè ou preche yon moun, se lè ou pale ansanm avèk yon moun, li vin asèpte Kris. Se sa k pi gwo travay. Se li k pi gwo travay, wi. Se depatman evanjelizasyon. Anpil fwa yo konn pale nou, yo konn di, ann al nan evanjelizasyon. Epi w wè, petèt yon grenn moun dakò, y ale, lòt grenn moun nan, li mete yon lòt chay, li mete yon lòt travay, li gen yon lòt bagay ki vin sou wout li pou li pa ale. Gade w, e pa lòt bagay ye, se ènmi an, tande. Ènmi an. Pase travay sa yo, e ènmi an pa vle tande yo, ènmi an pa vle wè yo. Men mwen menm avè w, apre nou fin sove, ebyen Mèt la ap tann yon bagay nan men nou tou kòm rekonpans. Anh sèlman fin sove w sèlman, ou menm ou sèlman w ap bat pou tèt ou, w ap priye pou tèt ou, e si Kris vini pou ale, an ou pa al sove yon lòt. Ebyen maten an, pa bliye maten an mwen menm avè w nou gen yon misyon. Men misyon sa a maten an, pou nou akonpli ansanm avèk misyon sa a, nou gen yon travay nou bezwen fè. Petèt m pa konn li, m pa konnen konpòtman w. Petèt m pa konn atitid ou. Paske l gen moun ou kapab wè anndan legliz, ou konn wè yo gen po mouton, epi anndan kè yo se lyon. Jan yo ap pale, jan yo mache, jan yo konpòte yo, sa rann pa gen moun ki vle swiv yo, pa gen moun ki vle fè levanjil atravè de yo menm. Bondye beni w. Men maten an, e kote nou sot li la pou ou la, li di sèvitè Bondye a, se limyè pou tout nasyon. Sèvitè Bondye a gen yon manda, sèvitè Bondye a gen yon misyon, se mache patou dan lemond pou preche labòn nouvèl, e se fè lè disip, e fè yo tande pawòl la pou yo kapab vin jwenn Kris. Pase Kris poko tounen, se pa paske l pran reta, men y ap pran pasyans atake pou mwen menm avè w, pou nou fin e ansenye pawòl la, pou nou fin preche pawòl la, e pou pa gen eskiz. E se sa k fè maten an, mwen menm avè w, nou se yon pèp chwazi, nou se yon pèp aki. Nou se yon pèp chwazi pou Bondye, nou se yon pèp aki. Nou pral gade byen, nou wè, an Babilòn gen yon kriz. Kriz ki gen an Babilòn, se la, se kriz de la dezobeyisans. Ebyen, pliske pèp Bondye a se yon pèp aki, e pliske pèp Izrayèl la se fiyanse Bondye, e ènmi pral anvayi lavil Babilòn, ebyen, Bondye mande pèp la pou yo soti kò yo nan lavil la. Pase gon seri de espyon ki pral antre nan lavil la, gon seri de nèg lagè ki pral antre nan lavil la, lavil la p ap ka sipòte, yo p ap ka egziste. Ebyen, anvan nèg sa yo antre nan lavil la, epi Bondye gentan fè apèl ansanm avèk pèp li a, li di, sot kò nou nan lavil la. E pou m fè w konprann maten an, ou se yon pèp aki. Ou menm ki la maten an, ou se yon pèp ki jwenn gras, pi gwo gras ki te kapab egziste nan men Bondye maten an. Men maten an, n ap mande w kòman ou menm ou valorize gras sa a. Maten an, n ap mande w kòman ou konprann gras sa a. Èske maten an ou p ap valorize gras la tanke yon dra w ap kouvri maten an? Donk, w ap pratike tout sa k pa bon. W ap pratike tout sa k pa nan volonte Bondye maten an. E se sa k pèmèt jodi a, gen de bagay n ap viv jounen jodi a, se pa bagay nou te janm wè, ni se pa bagay nou te janm espere, ni se pa bagay menm ansyen paran nou pa t janm pale nou de li, men maten an, jodi a, se yo menm n ap viv. Ou konn sa k pase? Lòm vin sitèlman mechan. Lòm vin sitèlman vin kè di, yo vin pa pratike lapawòl de Dye ankò. Malgre moun nan se yon sèvitè Bondye, li fè sa l vle, li di sa l vle, li antre kote l vle, li konpòte l jan l vle. Men maten an, m vin di w, si w se youn konsa, ou bezwen fè yon travay, ou bezwen fè yon òldefas, ou bezwen mande Mèt la maten an pou li fè yon lòt preparasyon nan lavi w. Paske Jezi Kris pa lwen. Jezi Kris alapòt. E se sa k fè maten an, ou menm ki se yon sèvitè Bondye, ou menm ki se yon sèvant Bondye, k ap viv kopi kopa, k ap viv nenpòt jan, k ap viv nenpòt fason, nou vin di w maten an, Kris ap retounen. Men malè avèk ou menm ki gen anpil tan nan levanjil ki pa akonpli ansanm avèk pwomès Bondye yo. Malè avèk ou menm ki gen anpil tan k ap adore Bondye, men ki rete menm jan w te ye depi avan an, ki pa janm chanje lavi w, ki pa janm rete nan yon vrè konpòtman, ki pa janm rete nan yon vrè sanntifikasyon maten an. E maten an, se sa nou vin di w, chanje lavi w, chanje konpòtman w, pase Kris ap retounen. E maten an, menm si w wè Kris poko vini jodi a, men l gen pou l vini kanmenm, paske l fè yon deklarasyon, li di li menm ki li menm li pa konn kilè l ap retounen, li pa konn ki jou, paske l ap vini lè Papa a voye l. Ebyen, se sa k fè maten an, ou menm ou bezwen fè yon preparasyon, ou menm kòm sèvant Bondye. E maten an, atravè de ou menm, i rann anpil moun pa vle vin asèpte Kris. Atravè de konpòtman w nan vwazinay la, jan w ap viv la, gade, gen moun ki di yo regrèt yo te asèpte Kris. E yo p ap janm koute pawòl yon sèvitè oubyen yon sèvant Bondye ankò. E pou konpòtman w, e pou jan w ap viv. Maten an nou bezwen di w, fè yon vòltefas. Maten an nou bezwen di w, retounen vin jwenn Bondye. Maten an nou bezwen di w, ou gen yon misyon sou tèt ou, se pa blag. Misyon sa ou gen sou tèt ou a, ou gen yon moun k ap poze w kesyon pou tout sa w fè ki mal, pou tout sa w fè ki pa nan kondisyon. Paske se sa Labib mande nou. Labib mande sèvant, sèvitè m yo, menm si n ap soufri, men gade, piga nou chanje, piga nou chanje konpòtman nou. Se pou nou rete avèk konpòtman mwen te ba nou an. Nou dwe gen yon karaktè ki dou. Nou dwe gen yon karaktè ki poze, yon karaktè ki kapab mennen moun vin jwenn Kris, yon karaktè ki kapab pèmèt anpil moun vin asèpte Kris, men non pa yon karaktè ki kapab repouse moun. Devwa mwen menm ansanm avè w, nou dwe chanje konpòtman nou, nou dwe viv nan lasantifikasyon, nou dwe viv nan prezans Bondye maten, midi, swa, malgre soufrans, malgre kalamite ki kapab prezante, e konsa nou kapab rann moun vin asèpte Kris, pou nou kapab rann moun vin jwenn pawòl Bondye. Paske mwen menm avè w, nou se limyè. Jezi Kris vini antanke limyè sou latè. Ebyen, li pase anpil, li soufri anpil, li jwenn anpil difikilte, men pliske li se limyè, pliske li vini pou yon manda, pliske li gen yon misyon nan men l ki byen detèmine, li di malgre soufrans yo, ebyen atravè de mwen menm, se pou lemond antye jwenn limyè. Atravè de mwen menm, se pou lemond antye yo klere. Atravè de mwen menm, e pou anpil moun vin asèpte Kris, ebyen pou yo kouri kite peche, pou yo kouri kite tout sa yo t ap fè ki mal, pou yo vin jwenn Bondye, paske pa gen yon lòt moun ki kapab sove, pa gen yon lòt non ki ka bay lavi, se sèl non de Jezi, se sèl moun ki kapab bay lavi, se sèl non de Jezi maten an. Ebyen maten an, e pandan m pral kite w, m pral kite ti rès tan w lan ou menm, pou w reflechi, pou w egzamine, èske vrèman sa Jezi Kris di a, èske w se youn ladan yo? Èske w se yon sèvitè Bondye? Èske w se yon sèvant Bondye? Les noms des serviteurs soti Antyòs atravè de Labib. E poukisa li soti Antyòs? Se pa paske nèg yo te vle, mesye yo te vle di yo se yon sèvitè Bondye, ni se pa paske gen youn nan sèvant yo ki te vle di yo te yon sèvant Bondye. Men pliske yo te gen yon bon konpòteman, pliske yo te gen yon bon repitasyon, ebyen atravè de repitasyon sa a, atravè de konpòtman sa a, ebyen e yo pa t wè lòt non pou yo te bay mesye yo, yo sèlman wè mesye sa yo se yon sèvitè bon, yon sèvitè Bondye. Yo pa t itilize lòt non pou yo te bay medam yo, yo di medam sa yo, yo se yon sèvant bon, sèvant Bondye. Ebyen maten an, pandan m pral kite w avèk restan w lan pou w al reflechi, ou menm kòm sèvitè Bondye, ou menm kòm sèvant Bondye, pandan w gen yon misyon e sou tèt ou pou w mache patou pou w preche labòn nouvèl, pou w fè moun briye nan limyè sa a, menm jan yo pa limen yon lanp pou mete l anba yon tab, men yo men lanp lan, yo mete l sou yon estajè, konsa pou tout moun k ap vini kapab wè, pou yo pa al frape pye yo. M ap mande w maten an, e pèmèt pou limyè w la briye nan lavi w maten an. M ap mande w maten an, kote w ye nan vwazinay la, limyè a dwe briye. Kote w ye nan machin nan, limyè a dwe briye. Kote w ye nan travay la, limyè a dwe briye. E pou tout moun k ap gade w, e pou yo wè, e vrèman, reyèlman, e sèvitè Bondye, sèvant Bondye, pou yo wè sa reflete nan lavi w maten an. E se sa nou vin mande w maten an, e kite Kris jwenn kè w maten an. Kite Sentespri antre nan lavi w maten an, pou l fòme w maten an jan l vle, pou l ba ou fòm jan l vle, menm jan lò a, òfèb la pase lò a nan dife, li fè lò a maleyab nan sikonstans ke l bezwen lò a, swa ke yon chèn, swa ke yon bag, swa ke yon zanno, se li menm k ap chofe lò a, se li menm k ap ba li fòm. Maten an, n ap mande w, lèse Sentespri fòme w, lèse Sentespri jwenn kè w, lèse Sentespri viv nan ou. E konsa, w a gen kè Jezi. Konsa, w a yon moun ki ap viv pou Bondye. E konsa, w a mennen anpil, anpil nanm a la repantans atravè de konpòtman w. Ke Bondye beni w maten an, ke Bondye kouvri w. Bòn jounen dan le non de Jezi.